téléspectateurs qui sont déjà connectés sur les réseaux sociaux. Je vous dis bonsoir. Aujourd'hui, nous sommes très fiers d'être sur le plateau de Soir News. Soir News, pa bliye se emisyon pa w la, pa m nan, ki pèmèt pou nou konnen tout aktyalite sou domèn art nan mond lan. Mezanmi, e m pa kwè m ka pale, m ap pale san ke m pa prezante m. Hein? Non pa m se Don Chama, le mec le plus sympa du monde. Alò, le sympa du monde lan, se pa mwen menm ki bay tèt mwen non sa, se telespektatè atravè Facebook ki di Don Chama, e yon, se vre, ou ka pa bo gason, ou ka pa gen lajan, men depi ke ou gen souri sou lèv ou, ou renmen telespektatè w e ou renmen atis ou yo, toudabò nou konsidere w kòm yon mèk. Sensèman, a chak fwa ke mwen menm mwen site non sa e m tande non sa, sa vrèman fè m plezi e sa ban m fòs pou ke mwen menm m lite e pou ke cho sa li menm li toujou egziste e sensèman e non sa li ogmante sou lanmou ke m gen pou telespektatè m yo ki toujou ap like e kòmante e pataje bèl emisyon sa. Ou menm telespektatè ki fenk branche sou rezo sosyo yo, sou smartphone ou, sou òdinatè w, ankò yon fwa nou gen yon gran bonswa pou ou. E n ap salye Cyrilien Mike Arnold ki se yon gran reyalizatè du Nord-Ouest aktyèlman ki pa nan depatman li, li nan kapital la, l ap regle dè zafè e nou voye yon gran bonswa pou li, se youn nan moun ki pèmèt cho sa li menm jodi a li kapab egziste. N ap voye yon gran bonswa pou Dezenol Luigi, koni sou le non de Luigi, e li menm ankò se yon ekselant matmwazèl, waw, trè chamant, waw. Ensi ki pèmèt cho sa li menm li toujou egziste. N ap voye gran bonswa pou tout zanmi e ki toujou like, ki toujou kòmante cho sa, e ki toujou pataje l, ki toujou ap ban nou kouraj, e ki di nou pa lage, se yon trè bèl cho, e gras a cho sa li menm, ta, le mond antye li menm li kapab konnen tout aktyalite sou domèn cho sa li menm, se pa pou la premyè fwa li menm cho sa ke l ap prezante. Se yon cho ki te deja, ki te gentan lwen, ki te gentan gen yon popilasyon, yon telespektatè k ap swiv li chak jou, men ki te vin fon ti kanpe anviwon, m kwè se pou, li te kanpe anviwon yon mwa edmi. Men, toudabò, se fòt tan. Jisteman, telespektatè yo ap mete nou choz yon evènman konsa nou fin envante nan Nòdwès, men poukisa nou oblije kanpe l? Yon gran eskiz, e m kwè n ap asepte eskiz mwen an e n ap padone m. Dabò, cho sa li menm, nou te gentan pran plizyè envite ladan l, dizon plizyè atis, tankou Johnny Style, Zoga, Pabouto, e Diwozi, ki te gentan pase nan Suave News, sa k ap fèt atis. Menm telespektatè atravè tout rezo sosyo yo, ou kapab konstate ke jodi a mwen, se mwen sèl ki fè cho a. Sela ve di ke nou pa pran envite pou jodi a. E se pou nou di w se yon brèf rapèl sou Suave News, piske ou menm ou te konnen Suave News te fè yon ti kanpe, men sa pa vle di ke Suave News li menm li te mouri. Ok, paske depi ke fondatè Suave News an vi, Suave News ap toujou an vi. Alò ke jodi a nou pa pran envite kòm nou te gentan di w, se pou yon brèf rapèl. Nou espere ke dimanch, si Dye vle, k ap vini, jodi a se 18, lòt dimanch k ap vini, n ap genyen yon atis, alò nou poko konn ki atis, e menm si nou te konnen nou pa t ap di w tou, paske se toujou yon sipriz nan Suave News sa k ap fèt atis. Alò, m espere ou menm ki t ap swiv cho sa, e w ap like, w ap kòmante, w ap bay avi pa w, w ap bay kritik pa w, e w ap pataje l pou ke lemond antye li menm li kapab gen aksè pou ke yo kapab wè cho sa atravè lemond antye, e pou yo konnen ke Nòdwès li menm li resi gen yon bagay ki nesesè e k ap pèmèt li menm li voye depatman sa monte pi wo, e pa sèl depatman. Nasyonal, an Ayiti an jeneralman, pou n pa di lemond antye, paske cho a li menm se yon cho mondyal. Vwala, se te avè w Don Chama, le mec le plus sympa du monde, kòm telespektatè yo di. Telespektatè yo, m p ap ban nou manti, sensèman m vrèman renmen nou. Paske se nou menm ki ban m gou pou ke cho sa li menm li toujou egziste. E sensèman, se kòm m pa gen lajan pou m ban nou. Avèk lanmou ke m gen pou nou, m kwè n ap aksepte m e n ap toujou swiv show sa a e n ap pote kritè, n ap pote kritik pa nou pou ke show sa a li menm li toujou egziste, li toujou avanse e paske san nou menm pa ka gen show a. Se vre m ka anime l, men san kòmantè nou, san like nou, san pataj nou, e show sa li menm li p ap ka egziste. Se te avè w Don Chama sou News Sa k ap fèt atis, emisyon pa w la ki pase chak dimanch sou tout rezo sosyo yo, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, e pou m pa di lòt yo ankò. Alò, ou menm ki t ap swiv sa ankò, nou voye yon gwo lanmou pou ou, yon gwo je t'aime, men, en, mezanmi, mwen pa di ke m renmen nou non, men, kanmenm, m espere ke n ap konprann lanmou ke m gen pou nou an, e show sa, l ap grave nan memwa nou, e n ap toujou la pou nou sipòte show sa tout kote nou menm nou ta ye nan mond lan e ak nenpòt kèl atis ke nou menm n ap fè entèvyou, e n ap toujou la, menm si nou pa sou plato, men n ap toujou la nan like, nan kòmantè e nan pataje. Mèsi, se te avè w Don Chama, le mec le plus sympa du monde. Yon lòt fwa ankò, n ap retwouve pou dimanch. Randevou a se pou dimanch. E kote n ap gen yon atis envite, nou poko konn si se yon atis, si se yon chantè, si se yon powèt, si se yon, m poko konnen, m poko konn, si se yon dansè, m poko konn sa, men sa atis la li menm li fè kòm a. Men toudabò, nou espere ke n ap gen yon atis nan show a dimanch si Dye vle k ap vini. E bonswa ou menm ki te branche e show sa atravè tout rezo sosyo yo, yon lòt fwa ankò, je vous aime tant. Fò m bay lòt stil wi, zòrèy. Aksyon. Kòman w ye? Ou la? Yeah, yeah, ou bon? E. Ou poko ka moun. Ou poko ka moun. Si w pa ka jwe konsa, se ke w poko ka moun. Tout moun ap pale de sa, plede di sa, plede sou sa.